douch la, ou kite douch la eta sa? Kòman se pou m pa netwaye douch la? Ou serye? Sa vle di tout bagay la mwen k pou fè yo? Talè, kiyès? Dat m pa wè Kenny menm. Li sòti la, li pa di m ki kote l ale, li pa di m kote l fè ak kote l pa fè. Sa yo menm nan lavi. Mesye ba yon nouvèl yo pa Telefòn li sone sa. Oh, chèf. Bon, m ap rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. Kote w te ye konsa? Pase tèt mwen mwen, pou fè bizou mwen e tèt ou mwen. Ah, m pa sou sa. Talè, gen lè w pa fè manje. Bon, kote w te ye menm? Ou pa fè manje? Kòman si m pa fè manje? Kòman anndan kay la ye konsa cheri? M pa konprann Kimi. Kòman, kòman, bon sòti ou pa menm di m anyen menm ou sòti. Talè. Kounye a w mande m èske m pa fè manje, èske m pa fè sesi, èske. Ah ou menm, oh oh, e sa ki enterese w? M ap pale bagay serye avè w. E pa se sou mwen w voye bagay yo. Talè, ban m al gade. Non, avan sa di m kote w te ye non. Ou menm, poukisa, e timoun ou? Men se avè m ou ye Kimi. Avè w m ye, m avè w la? Awa men mwen menm ou e madanm mwen ye. Talè Soèl, apa w pa netwaye douch la, ou kite douch la eta sa? Kòman se pou m pa netwaye douch la? Ou serye? Sa vle di tout bagay la mwen k pou fè yo? Talè, kiyès k ap fè yo pou ou? E pou w te bezwen fanm? E pou w te bezwen, sa vle di yon sèvant ou te bezwen oubyen m pa konnen? Ou ta gentan di mwen, epi m granmoun wi, a kondisyon m granmoun. M pa konprann Kimi. Sa vle di w grangou mwen pral fè manje. Talè Kimi sa gran sè w? Kimi, Kimi, sa e e poukisa? Sa vle di mwen ki pral fè manje? M pral fè l. Ou sòti, ou pa di m anyen, m grangou pou fè manje ban m manje se mwen w di lè w vini se mwen w di ou grangou. Kiyès m al di m grangou? E mwen ki ta sipoze di w m grangou wi. Apa li papa. Kounye a lè w chita nan kay la, sa vle di depi maten ou pa fè anyen, ou ret chita la. Sa vle di ou pa manje tou menm. Ou manje, ou lave chodyè yo. M grangou, m manje. Manti, ou pa grangou. Kounye a ou pran chodyè ou lave yo. M al gade. Pa vin fè m eklate la non. Sèl sèlman pa vin nève m. Men li. Kounye a ou se de chodyè nou fè manje depi yè, ou pa netwaye, ou pa fè anyen. Kisa w regle nan kay isit la? Kounye a ki mwen k fi. Ok, fò m pale avè w swa. Sa vle di cheri nou de a ki nan kay la. Ou dwe pran swen madanm ou byen. Pran swen madanm ou, mwen k dwe fè tout bagay. Ta ah. Gad kòman m ap pale avè w serye, ou menm ou sou bagay ou. Non, w ap chèche enterè pa w. Ou pa ka di se mwen menm ki pou fè tout bagay. Èske m lage tout bagay sou kont ou? Tout bagay nèt. M pa lave rad ou? Kibò? Haa Sorel. Sa vle di ou menm ki lave mayo sa? Depi kilè w lave yon rad pou mwen? Depi kilè m lave yon rad sou ou epi mayo byen blan sou ou? Se pa mwen ki te lave rad mwen. Mayo a pi blan pase w. Se pa mwen ki te lave rad mwen. Epi pa vin nève m la non. Pa nève m. Epi sèlman m grangou. Sa kòmanse nève m, li nève m oh! M pa konn sa m ye lan kay sa. Ban m eseye li. Alo? Kòman w ye cheri? E kòman w pase jounen an tout bagay anfòm tou? Ah ebyen ok pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm ou mèt vini devan an map desann kote w. Dakò. Poukisa w al kanpe jis la a? M panse se anba a la a. Kòman w ye? E sa k ap fèt? Mezanmi, sa l gen klere konsa? Bon, kite m pale, kite m pale non. Sa w gen cheri? Sa w gen bèl konsa cheri? Mwen ou menm. A di konsa pandan m gentan, pa di se pandan m rele w la ou gentan mete tout modèl frechè sa. Non, pa di sa. M konnen w toujou fre. Aprè sa kòman w ye? M la cheri, m poze. M konnen depi w rele m ou gon dosye pou mwen. M ap gade apre w. Sa k pase? Men se ou k bòs mwen. Gade apre w. Pa respekte w bòs tou wi. Cheri m bon, m gon bagay, m byen prese la, men fò m fè ti pale. M gon bagay enpòtan m bezwen di w la cheri, m pa konnen kòman w pral pran sa. Pale! Cheri, m gen pwogram m pral ladan la, m poko gen kòb pou m ale. M prale tou? Ou deja konnen se ou k bòs mwen. M prale tou? Pa gen pwoblèm cheri, bon ou deja konnen m pa ka ale san ou. Men kòman m pral fè pou m di Sorel m pral nan pwogram? M pa konnen cheri, demele w. Paske fòk mwen nan pwogram nan, m pa gen yon goud menm non. E konbyen kòb ou ka bezwen konsa a? Paske m sot bay Sorel mobil la, sa vle di m te ka ale nan studio bay sa. Cheri, bay mennaj ou kòb, ou pa bezwen konnen. Bay mennaj ou kòb. Ou konnen kòman m vire, mwen se an gran m vire. Sèlman vide lajan sou ou. Vide lajan sou mwen. Sèlman piga lajan m ap ba ou yo epi se nan lòt jou w ap depanse yo. Cheri, pa fè sa, ou deja konnen jan m ye. Cheri, ba, ok. Konnen m ta gen yon bèl fanm konsa l ap ban m lajan epi m ta. Cheri, pa fè sa, pa fè bagay konsa. M ap antre paske m kite Sorel. Ou di m nan kilè w ap ban m kòb la. M ap rele w, m ap rele w pita. Pita la. Ya, m ap rele w. M kwè nan ou cheri. Sèlman. Pa gen pwoblèm cheri. Ou konnen. Pa enkyete w bebe. Bon, ti wo. Pa enkyete w cheri. Ok. La pral byen pase, m konnen pral kale tèt ti mawozo a pot lajan ban m. Bon, e se pou fanm m gen pou m al nan pwogram sa ansanm avè l. Èske m ta pral ale nan pwogram nan vre? M ki ta fin kwè ke m pral nan pwogram nan avè l. Ay pran lajan nan men ti mawozo a ban m papa. Bon, ok, m fè sa. Talè m sòti m vin jwenn nou ret chita menm kote a. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, pa vin, mwen pa fè bouch mwen long. Pa nève m. Epi, tèt mwen fè m mal, ou pa fè anyen toujou? Poukisa w ap fè sa? Bon, poukisa w pran m nan kay sa la? Poukisa w ap fè sa? Gad kòman m saj avè w. Bon, kote w ap mache konsa? Ou renmen lè m nève sou ou. Bon, m di w, an palan de sa, wè m gen pwoblèm 150 dola la. 150 dola, poukisa? Ah, ou konn pwoblèm yo, se e fi m yo pa gen sa pou poze m. Gad kòman m mete m devan w. 150 dola, bebe. 150. Ou ka ban m ti sa, e pa vre? 150. Ou wè m pa mande w anpil. Hein? M ap gade pou m wè sa m ka fè. Ah, di m wi kounya la. M ap gade pou m wè sa m ka fè. Talè epi lè w fin ban m kòb la epi. Wè, èske w ap ban m kòb la? Epi w gen malè w pa t ban mwen l la tou. M kite kay ou a tou wi. Wè si w ban m kòb la epi pita m a mennen w sòti. Tande? Ok. Viens dans mes bras chérie. E anbrase trèt sa a. Gade sa. Te m fè yon antre avè w. Ey, m sòti tande. Epi kilè w ap retounen la kounya? Ey patwon. Yo, patizan. Sa k gen la menm? Poze, sa k gen? Eskize m wi si m deranje w sou wout. Ok. Monchè, yon pwoblèm m gen la, m pa konn si w ka ede m menm. E m pa konn si w gen lajan nan men w tou. Si w gen lajan, yon pwoblèm. Yo, m tèlman bezwen lajan la menm. Si w gen lajan sou ou, m ap vann ou telefòn sa. Si w enterese a sandal sa tou, m ap vann ou li. Sa k pase ou gen pwoblèm menm pase m pa konn wè nan zòn nan souvan menm sa k pase? Monchè, tout sa pa bezwen. Si w enterese m ap vann li, m bezwen lajan ijan menm. Telefòn nan bon menm pase. Ah, ou mèt met nan men w, ou mèt gade l monchè kòman se bon. M t ap vann ou bagay ki pa bon menm. M pa nan stil sa non baz. Men sandal la pi ou vle l, ou pase. Ou mèt ban m 200, 200, 200. Bon ou mèt ban m 300. pou yo de a, man. Sandal la, ou mèt distrè m. M prale pye atè, wè. M pa wè lakay mwen pye atè m prale, man. Ou enterese ou mèt pran yo. Epi. Monchè, m pa gen kantite kòb ou di a, men kanmenm, m ap debare, dakò? Konbyen gen? M gen 100 bal kanmenm, dakò? Li pa an danje non. Ebyen. Yo, m gon ti rès lakay la, li pa tèlman anpil, men m ap konplete l pou m fè sa m gen pou m fè a. Mèsi. Ok, men. Pa an danje non. Pridan, men. Yeah. Ok. Bon kot sòlda sa mezanmi? M gen kenpòt konbyen. Ooh Jezi li vini. Ooh shit. Talè kote. Sandal mwen kase wi. Kòman sandal ou kase a? Abi m pa konn ou bagay sa kot kòb la? Kot kòb la? Ban mwen. Epi sèl m al chache sandal mete nan pye w. Mèsi. Alo? Ki bò ye la? Bon ok, m ap desann, m ap desann pote kòb la pou ou. Konsa l ye. E m pa twò renmen l non. Men se m pa tankou pa two pil kòb. 150 dola ameriken, m kwè sa. Sa ka jere nou pou sware a cheri. Men ban m di w kounya, m ap text ou pou m. Ah m pa fin di w tou. Non fò w ale cheri. Silvouplè bebe, fò w ale. M pa fin di w. Ah cheri fò w ale. Ah m pa kwè. Antouka cheri, orevwa. Antouka, m ap ekri w pou m konn sa k ap fèt. Ah dakò. Dakò. Sware a konplè. Byen pase. Womantik. 150 dola ameriken cheri. Ti mawozo a ban m lajan. M pa bezwen konn anyen.